Edson Mondelus, ou se korespondan, reprezantan emisyon Maten Deba, donk nan Latibonit, men an atandan ke nou fè le pwen sou sa k ap pase aktyèlman Gonayiv la, dizon demen maten, men m ta renmen ke entènot yo e fanatik Maten Deba yo ki sou gwoup Maten Deba sou WhatsApp, egalman sou Facebook, ou ta konfime pou nou nouvèl e ki ta fè kwè ke yo ta libere Godson Orélus. Wi, Louko, n ap salye tout oditè Maten Deba ki, jan w di l lan, sou WhatsApp, sou Facebook, sou tout rezo sosyo yo kounye a. N ap raple ke aprè plizyè mwa li te pase nan prizon sivil Senmak sou dosye kagezon zam sou waf Senmak lan nan lane 2016 sou ansyen prezidan Joseph Michel Martelly. E kou dapèl Gonayiv akòde men leve ak ansyen DG PNH la Godson Orélus jounen madi 26 fevriye a. Men n ap raple l ap toujou prezante devan lajistis a chak fwa yo gen bezwen l jiskaske dosye a fini, daprè prezidan kou dapèl la ki se mèt Octélus Dorvilien ki t ap fè lekti desizyon sa a pandan moman odyans lan. Ok, men kijan w te wè Godson, aparamman fizikman l anfòm, moralman, kòman w te wè l? Nou kapab di w a chak fwa nou wè ansyen DG PNH la prezante nan kou dapèl Gonayiv la, li toujou ok, li toujou anfòm, sinon ke lè l te prezante, lè ou konnen peyi an te gen ti twoub, ti kriz, kote yo pa t gen chans tande li, nou te remake li te un peu fwa. Men pou jodi an la, nou remake genyen souri sou vizaj li, li pratikman, li aparamman moral li ta o bo fiks. Ok, te gen yon bon dispozitif de sekirite kanmenm. Bon, toujou gen yon bon dispozitif de sekirite. Fòk nou di w polis nasyonal lan te mobilize, yo menm yo te sur plas, e Godson Orélus tou, ki li menm genyen ajan de sekirite ki te afekte avè l yo lè l te direktè. Mesye sa yo jiskaprezan toujou afekte avè l. Li menm tou, ou konnen, ajan de sekirite pa l yo toujou bò kote l. Yonn nan remak n ap fè, pou madam Sandra Thélusma, n ap raple nou ke lakou an montre l gen rezèv sou demann avoka yo nan kad men leve an. Alò, pou yo ta rejte demann yo, pou li yo rejte demann lan akoz lakou a pa santi l gen garanti reyèl ke madanm nan ap toujou disponib pou lajistis oubyen y ap ka jwenn li fasil an ka de bezwen. Sa vle di pou sa l ap gen pou l retounen ankò li menm nan prizon Senmak. Nou vle pale de madam Thélusma, ou konnen, ki li menm tou non li te site nan kad afè sa. Ok, donk pou le moman Godson Orélus libere, jwenn liberasyon l. Wi, wi, nou kapab di w Godson Orélus pratikman libere pou le moman. Jan m di w la, se yon desizyon men leve e kou dapèl Gonayiv la, li menm li akòde jounen madi 26 fevriye 2019 la. Mèsi anpil, Edson Mondelus. Mèsi anpil. Mèsi, Douko Désir, e n ap remèsye oditè ki branche jan w di l lan sou tout rezo sosyo emisyon Maten Deba, an atandan ke demen maten nou fè de gwo kòmantè sou emisyon sa. Mèsi anpil. Dakò. Dakò.